Jodi a la mwen lekòl, mwen fè spò, mwen fè ti spò la pitit. Yon gwo bagay. Fè spò. Sa la tou piti. Men jounen m, jounen m se al lekòl. Lè m sot lekòl, m kouche, m fè devwa. Now, m fin fè spò, m ap manje. Men sa yo bay nan lekòl la. Gade sa. Sa yo m vin avè l. Yon bagay serye bay nou tou. Men ou ka achte nan lekòl lan. Men yon ti patat fri. Se sa m fè pou jounen an. Lekòl. Mwen gen 10 klas. 10 klas pou mwen. Mwen gen. M sot nan sa al nan sa. Sot nan sa al nan sa. Timoun depi m pa al lekòl, lè ou rive nan Amerika depi ou pa al lekòl, anyen. Pa gen anyen pitit. Fò w mete yon bagay nan tèt ou, fò w pale angle. Fò w mete yon bagay nan tèt ou pitit, fò w pale angle. Mezanmi m sorry, ou wè jan y ap depòte moun yo pitit. Lè moun yo te gentan vann kay yo, yo pou y al Chili, yo vann tout bagay yo, kounye a pou wè moun sa yo, yo voye Ayiti, yo ap tounen dèyè nèg. Yo te tounen dèyè moun yo ap tounen dèyè. Yon peyi di konsa Ayiti pa gen anyen. Y ap touye moun pou yo, moun sa yo pral Ayiti ankò, oh my God. M sorry. Hi guys, sa k ap fèt? Jodi a la, m te fè yon ti videyo kote m ap fè spò, m ap mache, m ap fè spò. Apre sa, m al manje, men m vin lakay mwen kounye a, m al etidye. So, m te fè yon ti vlog pou nou jodi a. Timoun, pa bliye, depi n vin Etazini, kisa pou n fè? Al lekòl. Pa gen lòt bagay ankò, se al lekòl. Depi Etazini, lè m te Ayiti, m pa t fini lekòl mwen, kounye a m Etazini, kounye a m pral fini lekòl mwen. Paske, pa t gen posiblite pou m te fini lekòl Ayiti. Lekòl Ayiti fò w peye l byen chè pou al lekòl. M vin Etazini, m al lekòl mwen, m konn pale anglè. So, m al lekòl chak jou. M nan high school, m al lekòl, m prèske fini, m ap fini ane sa. E dènye ane m nan high school. Pa bliye depi n vin isi an, nou sipoze al lekòl. Se pa sèl travay ki ka pran tèt nou, al chache yon bagay pou n fè. Se vre, m al lekòl, m al travay, al chache yon bagay pou n fè lè n vin isi. Pa mache fè kò nou bèl sèlman, met fo zong, met dis, pa al lekòl, pa konn pale anglè, w pap ka fè anyen nan peyi a. Premye, nimewo 1 ki Etazini, fò w konn pale anglè. Fò w respekte moun. Nimewo 1. Aprann respekte moun. Aprann, gad jan y ap depòte yon pa timoun ki al Meksik, yo bezwen vin Etazini, gade. Si moun nan pa t gen anyen Ayiti, kisa yo pral fè? Yo oblije, sa fè, lè w isi, lè Bondye ba w chans pou isi an, toujou di Bondye mèsi chak jou. Konn sa fè sa? Gen moun ki pa gen chans sa. Gen moun t al chèche chans yo, gade sa yo fè, yo voye yo Ayiti. Toujou priye medam, al lekòl, lè nou vin Etazini, al lekòl, fè tout bagay, tout bagay nou ap regle pou nou. Mwen m al lekòl, m al travay, Bondye fè m fè tout bagay mwen. M al lekòl nimewo 1, lè m vini an, m pa t al lekòl. Lè m te vin isi, m potko al lekòl. Apre sa, m di nou al fò m al lekòl. M al lekòl. Wè. Jodi a m al lekòl konsa. Depi maten m ap toujou al lekòl mwen. M konn rate jou lekòl, e pa chak jou. Lè m bezwen al fè yon bagay enpòtan, m ka rate jou lekòl mwen. Apre sa, e pa chak jou m rate jou lekòl mwen. Lè n vin isi, al lekòl, respekte moun, bay moun valè. Paske moun isi pa bay moun valè ditou, ditou. E sa fè, moun isi pa bay moun valè, Pandan yo pa ba w valè sa, w ap pèdi tan nan yon moun ki pa ba w valè, ou sipoze chache yon bagay pou fè, al lekòl. Sa enpòtan anpil, lekòl enpòtan isi anpil, anpil, anpil. Sipoze al lekòl. Mwen, m sot lekòl mwen la. Apre sa, m gen pil devwa m pou m al fè. Pou m chita pou m fè l. Apre sa, si m ap pale a yon moun, m pale. Premye sa m fè, m fè devwa m anvan. Apre sa, si m vle pale a yon moun, m pale avè l. Paske, e lontan m te pèdi tan m. Premye fwa lè m te vin isi, m pèdi tan ret nan telefòn, this, that. Non, telefòn pa bay anyen. Nou sipoze al lekòl. Telefòn pa gen anyen ladan ankò. Nou gade wè, gen moun gade pou wè jan yo depòte yon pa timoun la. Kè m fè m mal. Alò moun nan te vann kay li. Li te vann tout bagay li, li te prete kòb pou l ale nan peyi sa. Pou wè just ou pran moun konsa e sèl Ayisyen yo depòte. Oh my gosh, bagay sa fè m mal. Men pwofesè m nan vin mande m, èske m gen fanmi m nan bagay sa? M di non, m pa gen fanmi m ki nan bagay sa. Kè m fè m mal. Lè w pran yon moun konsa, w just depòte l Ayiti san w pa, jan moun, gen moun t ap di yo pa menm ba yo siyen papye ke yo gen pou yo pral voye yo Ayiti, yo just di yo pral mete yo yon kote. Lè yo gade nan airport Ayiti an, lè yo gade nan airport lan, yo mete yo pou yo voye yo Ayiti. Se yon mechanste li. Oswa te voye moun nan Brezil, oswa te voye l Chili, kote li te ye a. Voye l la, pa just voye yon moun Ayiti konsa. Sa fè mal. E sa fè de bon moun gen chans ou vin isi, pou bat poze kò isi an, al lekòl, fè ti afè w, ou pa nan pwogram, ou pa nan dis, ou pa nan zanmitay, mwen menm m pa gen zanmi. Sof Osha ki zanmi m. Apre sa, m gen zanmi m konn pale, m pa gen zanmi pou m ap mache devan pòt lakay yo. M pa nan stil sa. E sa fè, m chache yon bagay pou m fè, m al lekòl mwen, that's it. Nimewo 1, premye nimewo 1, se lekòl pou ale isi, wi. Se the best bagay w ap gen lekòl cheri m nan la. W ap gen zanmi w nan lekòl ou. W ap gen tout bagay, mwen m gen zanmi nan lekòl mwen, m gen èn. Tout sa m bezwen mwen jwenn li. Paske moun respekte m, m respekte moun. Pou sa di, sa di anpil, yo depòte yon pa timoun Ayiti, yo te sipoze voye yo Brezil, sa fè m mal, bagay sa sou tout rezo sosyo. Men matmwazèl mwen an di m konsa, èske m gen fanmi m ki nan bagay depòtasyon sa, m di non, m pa gen fanmi. Sa byen fè m mal. Lavi se konsa, chache lavi detwi lavi. E konsa lavi ye wi. Chache lavi detwi lavi. Pou anpil kouraj moun, priye. Nimewo 1 an se priye. Priye, priye anpil. Bondye, Bondye konn tout bagay. Gade lavi. Sa di wi. Vin travay, byen travay ou. Chili kounye a pou ou redi. Ou redi nan bagay sa. Redi mache, gen moun ki mouri. Pou wè. Yo depòte w Ayiti. Pran tout bagay sa, tout soufrans sa. Pa benyen, pa manje, pa bwose dan. Apre sa, pou wè moun al depòte w. La mechan. Pou moun al depòte w. Sa di anpil, anpil, anpil. Ou gaj, se konsa lavi ye. Chache lavi, detwi lavi. Bye guys, pa bliye abone a channel mwen. Sa fè lontan m pa mete an videyo. Konn sa fè sa, m al lekòl m pa gen tan. Paske lè w al lekòl lan, se w al lekòl nimewo 1, fò w bay lekòl la tan. Fò w bay lekòl la tan. E Ayiti pitit, travay di, ou fin fini lekòl pa ka aprann anyen. Se pwoblèm sa t gen Ayiti. Fin lekòl pa nothing. Pa ka aprann anyen. Pwoblèm nan do w, manje ou pa ka manje. Ou pa ka peye kay, ou pa ka peye lekòl. E sa fè m pa t fini lekòl Ayiti. Paske paran m pa t ka peye lekòl pou mwen. Now m vin Etazini, Bondye fè m vin Etazini. M oblije al lekòl. Pou m fin lekòl mwen, m ap fin lekòl ane sa. Bye guys.